fèmen, ouvri mikwo a. Yo, wi, men fanm nan pale avè l non. Ah, misye lage pye l. Misye lage pye l. Gad travay zonyon mesye. Humm. Frè moun yo byen. Men antoulèka mwen m ap voye w ale mwen menm. M ap voye w ale. Alèz. Men fanm nan devan w la men pale avè l non. Ou gen 5 minit. Kòman w ye? Anfòm. E ou menm? E m poze. Ou pale ba. Kalm ou. Moute volim nan wi. Ann pale non. M ap tande w wi. Men kote w ap viv menm? M panse m te di l deja, m t ap viv Provo, apre sa, m vin kite Provo, m al viv Repiblik, paske yo te voye m tounen. E apre sa toujou, m vin Ayiti. Baz, pale pi fò pou nou menn, pase menm mwen m pa tande w bro. Repiblik ki bò m di la, ki repiblik se dominiken ou kelkon m pa konnen. Sendomeng? Ahan. Ah ok, enben e la m ye tou wi. Ok. Nèg Sendomeng renmen fè zonyon. M konn sa. Depi sou bouch ou. Hein? M santi sa. Ayayay. Ok. Ou mèt pale wi. Genlè m pa gen chaj non menn. Genlè m ap desann m pa gen chaj. Antouka baz, zanmi mèsi pou prezans ou baz. M pa gen chaj, m pa gen chaj avè m m pap ka rete. M a 13 pousan e sa ki pa fòt mwen non baz, m a rele ankò. Wap viv repiblik epi w pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, se nan travay mwen ye m jis rele, m wè show a, m jis rele, m renmen misye, lè misye ap pale, show l la tou gen bèl moun, se pou sa. Alèz. Ou bezwen mwen tou? Enben, si w bezwen fè zon an, n ap prive, prive m. Nou ka pale an prive paske m pa gen ache de chaj. Jan yo di m nan. W ap fè sa? Abone avè m. Li ba osi fasil. Pou asepte zonyon an, fòk nou siyen yon kontra pou zonyon an tou. Enben, di m non, di m ki kontra l ta ye avan m desann. Ya w ap di w ap fè l, w ap fè l. Bon, mwen pa ka di m konsa ke pou m al ekri w an prive. Poukisa? Pandan nan show a la m ap fè zon. Si m ta ekri w an prive, ou anba live lan, dèske m te di l deja anba live lan, yon moun k ap renmen m, fòk li renmen fè zonyon. Enben, ou pa tou renmen, en? W ap jwenn yon nèg k ap, en? M tou an zonyon la, wi, mwen menm. W ap fè foulay, m p ap okipe w. Kòman foulay la cheri, bon m rele non show ou di m se yon nèg ki pou fè zonyon wap di m kòman foulay la. Kòman moun fè foulay? Ok. Se byen. M jis fè enterese avè w. M lage m wi. Men a kondisyon, a kondisyon pou fè l, mwen m pap fè zonyon pou ou, ke sèl ou kap fè l. Bon ou di ou pa enterese avè m kounye a w ap ban m yon kesyon ankò. Sa w wè la DG? Non, m vin asepte ansanm avè w. Tande, bon m di w, m vin asepte ansanm avè w. M ap, w ap fè l pou mwen, men mwen m p ap ka fè l pou ou. Kèt. Ou asepte, ou asepte. Menm lè m ta dwe asepte kòman w ap jere sa ou menm? Ou zonyon sèlman w ap pran? Kòman? Ou sèl zonyon sèlman ou bezwen moun? M pa di sa men pou mwen menm se li ki pi enpòtan pou mwen nan moman. Paske m pa renmen fè sèks. M enterese wi sa w ap fè? Kijan w ap pran sa? M di ok, men a kondisyon depi w pa fè l. Cheri nèg la di w l enterese kijan n ap fout fè sa? Èske se swiv pou l swiv ou w ap swiv li back èske se nimewo w ap bay pale klè pou n konprann. M pral ekri avè l sou TikTok anvan epi si sa mache n ap fè sa. Ah mwen depi m fon zonyon wap bliye kay kote wap sòti a m tèlman m diw sa m tèlman kòmsi m fò nan zonyon an mwen menm ok. E fò fè zonyon, fò niche tounen. E anplis sa toujou. Baz, e, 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 baz, e. Anpil love, man. Mèsi pou prezans ou, man. N ap kontinye, baz. Alèz. M chita wi. Nou wè kwis la, men fon ti kanpe pou nou. Sa tou pran kout toto. Menm ke sa, ou pa konn a bikini, si w te nan pisin. Oh, w ap fè oh. Men sa k kout la, wi. E pa yon moun k ap filme pou ou? Yon moun k ap filme pou ou? Wi, yon moun ki kenbe m. Oh, di moun nan, di moun nan ranje ka, oh, nou poko, nou, li poko bon. Di moun nan si l ap, oh, moun nan pa menm, menm senti w pa parèt nan bagay la, men moun sa menm li gen yon pwoblèm avè nou bò isi a. Rekanpe ankò pou nou. Di moun nan jere nou byen. Fè djòb la byen. Desann kamera n. Oh, moun sa ap fè jalouzi gade. Men l pa vle desann li non. Moun sa ekspe l fè. Moun sa si w gen tiktok m ap bloke w wi. Wi fon ti vire kounya cheri. Ah ok fon ti vire. Ok oh li gen vyann wi. Moun k ap filme a gen vyann tou? Li gen vyann tou wi. Li selibatè wi. Ban nou wè l non. Li a sèvyèt. Ah ok. So ki tip de gason wap chache la menm? On nèg ki pou pran m a tout bil mwen yo. Bil mwen yo devan m dèyè. Ok. Fò l pa di non. Ou bezwen nèg ki gen bil, ki kap pran bil alò. Yes, kap pran bil. Anben ok, nap gad si n ka jwenn li la pou ou cheri. Banm yon minit. Ok. Pase bò isi a n gen tout moun nèt. Yo, yo, a gen la. Poze, poze, baz. Met kamera pou nou non freo. Ok. E wè moun y ap joure nan kòmantè a. M pa ka, m pa ka chèche papa m, se yon nèg pou m chèche. E konsa bagay yo ye. Chak moun gen jan yo renmen yon bagay, nou pa ka kont demwazèl la non. Yo, a men, e men fanm nan nan men w menn, e pa la fanm ou baz. Non m poko nan bil sa non, paske m poko gen dyal. Non, e pa bil sa, bon m pa konn de ki bil li t ap pale. So sa w ap fè, w ap lage pye w oubyen w ap afwonte danje a? Bon, bon m pale avè l kanmenm. Enben ok, enben fè konesans nou pale antre nou. Bonswa demwazèl oubyen madam kòman w ye? M anfòm wi gras a Dye ou menm? M anfòm. Poukisa w ap pede souri konsa? Oh, bon dan m bèl, e tou nòmal pou m souri? M wè sa. Ou gon bèl dan tire souri m wè ankò. Ki bò w viv? Sendomeng. Ah, e sa fè w di bil la? Yes. Ok, a kiyès w ap viv? A fanmi m. Ok. Ki laj ou? 26 ans. Timoun? E ou? Non, m pa gen timoun. Kòman w di? 26, e ou menm? M pa gen timoun. Ah ok, m gen 28 ans. Ok. E ou menm, kote w ap viv? M ap viv Etazini. Ok. Ou pa twò lèd ke sa non, men ou di yon bagay la ki tèlman ban m pwoblèm, e bil yo di, bil yo devan, ou dèyè, poukisa w pa di ou devan, bil yo dèyè pito? M onèt, m di sa m bezwen an. M pa wè poukisa m pral nan kache. Men lè w Pa vre Toto? Retire m nan chawony nou. Ok, men lè w pale de bil yo. Oh, ou pa ta lage l konsa Toto? Lè w pale de bil yo, pa egzanp, kisa yo ye? Bon, mwen, si gen Bill Clinton, di m. E moun nan ki pral konnen an prive. Si l pa bon, m pote l remèt Toto ankò. Ok. Epi bon m pa gen anyen ap di non, bon. Ann desann nou pale, sa w panse? Men atansyon, e pa tout bil m ap ka pran. Jojo, m wè, e, Toto, m wè moun y ap pede pale anba, pale anba. M s on operatè danje lou. Ok? M konn di pa Molodè. Yo konnen depi, yo konnen depi yon moun ap viv Sendomeng, e se nan sa k pa sa l ye. Peyi nou gen dwa pa bon. Paske Ayiti se yon peyi, pa pou di se Sendomeng ki anvayi nou, se nou menm k ap goumen a pwòp tèt pa nou, nou pa gen anyen. Ayiti se yon peyi t fin. Pote l ba ou nan kòlèt ou ankò. Non m kwè nan misye, pa fè sa, oh pa fè sa, nou kwè oh. Ou abòne avèw talè poko desann non banm fè sa pou ka fè sa. Tout sa w bezwen nèt wi. M swiv ou pou fè sa. Map pote l ba ou. A m yo bro kore m m kwè nan ou wi m kwè nan ou wi. Alèz. Alèz oh m kwè nan jwè m yo la wi. Ann ranse la non ou genlè pa bay kominote a respè. Non m desann map tann ou pou fè l back ok. Baz e yon ti konsèy m te ka bay e pou moun bil yo. Baz pa aksepte e peye bil si w pap kraze tou non. Ou fin pale. E male timoun. Yes paske alèz. Semèn nan la m Sendomeng. Alèz baz pa gen bagay sa fòk gen kraze tou. Ou fin pale cheri. Mè wi Toto. Ou panse m pa pou yo tou? Bye bye cheri. Map tou desann wi. Tou desann. Al pale e demen banm demen banm nouvèl dim sak pase si wap pot misye tounen. Si misye pa bon nap bay misye yon lòt nap fè yon lòt fanm pran misye. Demen se m pap ka jwenn mwen non. M ka jwenn mwen vandredi, wap live vandredi? Paske demen se M live chak jou sof dimanch m pa live. Anben ok. Alèz. Map tann feedback nou nan men nou. Bye bye timoun. Ok Dada. Pa gen pwoblèm Dada. Map tann ou Dada. Bonswa Dada. Bonswa. So ou selibatè Dada? Wi. So ki tip de nèg wap chache la? On nèg ki gen gwo zozo epi plis pou l peye bil mwen. Ok. Pa gen pwoblèm. Mezanmi yon nèg la ki enterese pa Dada, voye demand silvouplè. Koze bro, koze a byen la big bro. Ay pa nou gason. Ou vin fè koze? A ki bò sa? Ou vle fè koze sou mwen? Alèz an e men gen Dada Queen anlè a la kap chache yon gason la wi. Ki bò sa? E som ni ye m pran moun m vle. Mezanmi si gon moun la ki selibatè ki ka ouvri kamera voye demand lan pou nou epi nap jere sa. Cheri kitem fè zafèm nan zafèm. Si sa si sa. Mezanmi mezanmi medam ki selibatè yo rive sou mwen silvouplè. Pa bliye mezanmi nenpòt moun la ki bezwen fè pwomosyon pou biznis li, ki bezwen fè pwomosyon pou biznis li pa bliye lòt semèn nou pral chanje studio so nenpòt moun ki bezwen fè pwomosyon pou biznis li nenpòt biznis lan li a Rive sou mwen ekrim. M konnen cheri ou konnen depi ou pase la kamera te enpòtan oh yeah m wap byen pase vre nan moman la m egri tèlman wap byen pase m ta nan plas ou wi. Entènèt li genlè pa. Entènèt la pa fin bon cheri wap kole anpil wi wap kole anpil la wi. Anben ok cheri banm desann ou a revoye demand lan doudou paske wap kole. Ok. Vin kouche sou kanape. Bang! Gad lajè bouda l. Gad lajè bouda l mesye. Mwen renmen sa wi medam nou vin trè souriyant. E sa n bezwen bò isi an n bezwen plis kè kontan. Banm m santi w bouke banm tann banm tann ou fin poze paske m santi w bouke. Oh wi m bouke m tap kouri. E nou 2 a kap patisipe nan live lan oubyen sèl ou menm? Non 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 sèl mwen menm wi. Ah ok. Sou kòmsi efè wi. Yeah e prezante w non, prezante w ma chérie. Mwen renmen moun yo kap bay pas la nèt. E li k manadjè a? Manadjè why? Ok. Non pa m se Nancy. Mwen jis rele nan live lan m renmen sa w ap fè a. So, rien d'autre. Ou selibatè? Wi, m selibatè. Bay, ok, men, bay, bay madam nan telefòn nan pito, paske m santi l gen plis pawòl pou l di. Ou mèt ba l telefòn nan. Di w gen biznis. Hey, se pa konsa w fè pou biznis li. Anfèt, si yon moun bezwen fè pwomosyon pou biznis li, se pa nan live la li pral fè l non, l ap ekri m epi n ap negosye epi n ap di kijan n ap fè sa. Exactement, m ap ekri w epi. Ban m follow. Tankou moun nan. M pa k nan m kòmanse renmen l nèt. Kòman l rele? Give me your phone. Kiyès k ap filme pou a? Kòman moun k ap filme pou a rele? Mwen pati. Bon, fon ti vire cheri, zoom. Gad, gad vyann mesye. Gad vyann mesye, oh Jezi. Gen chè, gen chè. E ou menm, e ou menm ou pa gen chè tou cheri? M pa kanpe. Ou pa ka fon ti kanpe pou nou tou, pou nou wè si kay la gen manje ladan l? Non, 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 non. Li p ap kanpe. Ah, ok. Donk, e, m pa konn si w te gentan wè moun ki t ap koze yo, but depi w la, m ka rele de twa ti jèn jan la pou kase ti bwa met nan zòrèy ou. Ou pa janm konnen. Rele yo bon mwen. Ban nou wè yo. Madam nan cho dèyè a la wi. Eske lè w ap renmen avèk yon moun ou di l sa avan pou l valide l avan w renmen avèk moun nan? E konsa amitye a ye? Tankou si yon nèg ap koze avè w, ou voye foto l montre l. Tankou si moun nan pral koze. Non, pa egzanp si gon nèg k ap koze avè w la ou byen renmen nèg la, èske ou voye l ba li? Non, but si ou nan yon live selibatè ou kwa, non. Si ou nan yon live selibatè ou kwaze ansanm avèk yon moun, m panse ke nou pral fè echanj nimewo, moun nan ka abòne ansanm avèk mwen, apre sa. Nou ka echanje. Nou pral, epi nan konvèsasyon an sa pral rive. Non, kesyon ba li tou. Non lè nou chita nap pale m ka montre l li. Bèl peyi, bèl peyi. Ok mezanmi ok ki tip de gason ou renmen? Oh m renmen nèg ki gen bab, m renmen nèg bèl otè, m renmen nèg nwa, ou konprann? Nèg ki trè edike, m pa renmen moun ki mal elve, m pa renmen moun ki twò gwo sore. Ok mezanmi. M pa renmen moun ki sou moun. Ba yo cheri, ba yo. Gon moun ki di yo besti vre. Bon antouka mezanmi on blòdè la k konnen ki gen on blòdè la ki konnen ki gen tout kritè sa yo madam nan sot bay lan la voye demand silvouplè pa fè madanm wè li vin la èske se premye fwa w vin la se premye fwa w tonbe sou live mwen Men nou toujou tande w. Nou toujou swiv. M toujou ap swiv ou wi men se pou la premyè fwa ke m fè demand wi. An ok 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 mezanmi M bezwen bon jènjan. Jodi a la mesye n pa fè m wont ankò non mesye. On nèg la ki santi. Oh mezanmi li pa fò sèlman pou nèg la gen bab non. Fòl gen kòb tou. Yep, Besti genlè konnen w byen. Besti genlè konn tout sa w renmen nèt. Se sou li m genlè. Enben w ka ranmase yon kòb. Ou tande? Antoulèka mezanmi on blòdè la ki santi l gen kritè yo pull up sou mwen silvouplè ok. Nancy okipe tann li fini. Fresnel. Li genlè menm jan avè m, li pa konn kote pou l ouvè l. Ou pa ka ouvri kamera? Mwen ouvri, mwen ouvri, nou pa wè m? Non, nou pa wè w. Nou ban m voye demand lan pou ou. Wait. Eseye la pou wè. Kamera ouvri. Non, nou pa wè w, nou poko wè w, nou poko wè w. A lè sa, genyen wi men. Zo, mèsi. Mezanmi, kamera poko ouvri non Fresnel, fon jan pou nou non, nou pa wè w. Lòt moun k ap gade live mwen an sou lòt telefòn nan, rekile, fon bak. Fè bak. Al nan twalèt la. E 11 è lekòl Mado gentan fèmen e pa vre? Yo ak gen la. Wood. Nèg poze men ouvri kamera pou nou non freo silvouplè. Se sak pase la mesye chak tan m jwenn yon bèl ti fanm la men lajè bouda yo nou mesye lè sa pou nap fè kak kak gen la ti pitit la bèl ti pitit la anfòm mezanmi gad tete tete yo plwaye ah mesye. Tcheley pa gen pwoblèm. Ti mesye ki te voye demand yo, ti mesye ki te voye demand yo, delete li revoye l pou mwen silvouplè. Delete demand yo revoye ankò pou mwen silvouplè. Pa okipe moun nan kòmantè yo k ap fè w di vye bagay non. Ak to gato non. Non, e kòmantè yo m ap li. Pa gen moun ki lèd mezanmi. On kapitèn Non, li pa ka, li pa ka nan fè nwa. Li pa ka nan fè nwa, si l te nan limyè. Nou pa gen respè pou on kapitèn non.